Bonjou, bonswa, non pa m se Vincent Gelin, ou sou platfòm pa w la ki se Gelin TV. Mwen santi m kontan avè w jodi a, kote nan videyo sa, mwen pral montre w kijan pou w mete ekran de fen sou videyo YouTube ou yo. Ebyen, kisa ki ekran de fen an? Dèfwa ou konn ap gade yon videyo sou YouTube, epi an finisman videyo a, ou wè yon lòt videyo monte sou li. Ebyen, antanke debitan, mwen santi ide sa ap fè w nòmal. Ebyen, si w renmen ide a, m ap mande w pou w kite yon like anba videyo a, abòne a chèn YouTube mwen an, pataje, kòmante. Sèl fason w ap montre m ke travay m ap fè a li pozitif. Ebyen, pou w mete ekran de fen sou videyo YouTube ou yo, ou pral nan aplikasyon ki rele Google Chrome. Lè w fin antre nan Google Chrome, ou pral tape youtube.com. Wè pa m nan li gentan moute paske mwen t ap sèvi avè l deja. youtube.com. Ok. Lè w fin antre youtube.com, ou pral antre nan 3 ti pwen sa n ap gade la a ki plase vè lagoch. N ap gade la 3 ti pwen yo, mwen pral antre nan 3 ti pwen yo pou m al mete telefòn mwen an sou vèsyon òdinatè. La. La. Pa m nan te deja sou vèsyon òdinatè deja. Mwen pa oblije mete l. M ap tounen pou m avanse nan pwen ki enpòtan nan videyo a. La, mwen te oblije antre nan 3 ti pwen yo pou m te mete l sou vèsyon òdinatè. Kòm pa m nan sou vèsyon òdinatè, m ap inyore sa. Ok. Lè ou fin fè sa, ou pral rantre nan foto pwofil chanèl ou a. N ap gade la byen, pral ban yon ti zoom, w ap rantre nan foto pwofil chanèl ou a. La. Lè w fin antre nan foto pwofil chanèl ou a, w ap rantre nan sa ki plase an premye pozisyon an, n ap wè ki make Votre chaîne. Ok, lè w fin antre nan votre chaîne la, l ap parèt konsa. Epi w ap rantre nan Personnaliser la chaîne. Personnaliser la chaîne. Ok, w ap rantre nan Personnaliser la chaîne. Personnaliser la chaîne. L ap pran yon ti tan pou l chaje akoz yon ti pwoblèm entènèt. Ok, tout bagay nòmal la. Lè w fin antre nan Personnaliser la chaîne, n ap antre nan ikon ki plase an twazyèm pozisyon. N ap gade la byen, foto pwofil ou a plase an premye, li an twazyèm pozisyon. Ou pral antre ladan, otomatikman ou klike sou li, li make konteni. Ok, lè fin make konteni, mwen m ap fèmen ekran an. Ok, ok, m ka toujou ouvri l. M ap toujou ouvri l. Ok, ou pral klike sou videyo ou pral mete ekran de fen sou li a. Egzanp, m ap mete ekran de fen sou dènye videyo mwen an, epi mwen klike sou li. La, otomatikman, ou klike sou li, ou pral wè yon ti kreyon parèt. Lè w fin wè ti kreyon parèt, w ap klike sou ti kreyon an ankò. La. Ok. La, fèmen ekran an pou montre nou sa m pral fè la. Ok. La, mwen reouvri ankò. La, lè mwen fin ouvri l, w ap wè l make ekran final. Ekran final, epi w ap klike sou ekran final. La, fin klike sou ekran final. La, wè la, gen kote yo ba w pou mete 2 videyo, gen kote yo ba w pou mete yon videyo avèk yon lyen, yon lyen dabònman. Ok, mwen m pral chwazi youn nan yo. M ap chwazi sa ki ba m mete, sa ki ban m mete 2 videyo a. Ok, 2 videyo. Ok. La. Ok. La yo di chwazi une vidéo particulière. Ok, mwen m ap klike sou li pou m chwazi videyo m ap mete kòm ekran de fen an. La, nou ka wè m gen 2 videyo ki afiche. M ap klike sou yo pou m mete kòm ekran de fen. Ou ka toujou mete 2, men mwen m ka chwazi mete yon sèl. M ka chwazi mete yon sèl kòm ekran fen. Ok. Lè w fin mete l konsa, ou pral wè li make anrejistre. Gade byen kote k make anrejistre a. Ok, pou m wè si l ka pran zoom, li pa ka pran zoom malerezman. W ap oblije klike sou anrejistre. Ok, ou klike sou anrejistre, epi tout bagay nòmal. M pral montre nou sa byen. La nou gade videyo, mwen te mete ekran fen sou li a. M pral monte sou YouTube pou nou wè. M pral monte sou chanèl mwen an. Pou nou wè kijan sa mache, padon, pou nou wè kijan sa mache. La, randevou sou YouTube. Ok. Ajouter à vos présentations. Ok. À noter que l'interface de Vyond est une. La, YouTube, m pral montre nou kijan sa mache. Ok. La. Ok, votre chaîne. Pou montre nou kijan sa mache. Sa se videyo mwen te mete ekran fen sou li a. Kòman pou kache abòne sou chèn YouTube ou. An twazyèm pozisyon, mwen te mete ekran fen sou li. Mwen pral avanse l pou nou wè kijan sa mache. La. La, kite l mache. Nou pral wè an finisman videyo a, de sa yo mwen te ajoute kòm ekran fen an pral monte otomatikman. Epi moun ki t ap gade videyo sa, gen posiblite pou rantre sou yo, sa pèmèt ou fè anpil views, ou menm antanke debitan. Ok, ban m fè yon ti avanse. Ok, wè. Èske nou wè kijan, nou wè kijan sa mache? Sa, mwen mete kòm ekran fen yo, toulede parèt sou ekran telefòn nan. La, si nou pa byen wè, si nou pa sezi sa k fèt la. La, wè? Otomatikman, de videyo sa yo parèt. Ok. M ap di w mèsi pou ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Moun ki te ansanm avè w la se Vincent Guerlin. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.